Mes frères et sœurs bien-aimés, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye chak grenn Ayisyen k ap gen chans wè e tande videyo sa. Se pou gras ak favè Bondye anvayi w nenpòt ki kote ou pase, nenpòt ki kote ou twouve w. Keseswa ann Ayiti, Repiblik Dominikèn, Etazini, Brezil, Chili, nenpòt ki kote ou ye a, se pou Bondye akonpanye w, se pou Bondye fè chemen ansanm avèk ou. Mes frères et sœurs bien-aimés, mwen pote yon trè bòn nouvèl pou ou antanke Ayisyen, Ayisyèn. Mwen vin di w peyi nou Ayiti kapab chanje. Wi, Ayiti kapab chanje. Ou pa kwè sa? Wi, Ayiti kapab chanje. Men se kilè Ayiti ap chanje? Ayiti ap chanje, se lòske mwen menm avèk ou menm, ou menm, nou chanje nan mantalite nou. Nou chanje nan fason nou panse, nan fason nou reflechi. Anpil fwa, nan mantalite nou, nou konsidere frè nwa ayisyen an kòm ènmi nou. Nenpòt sa nou genyen, keseswa yon tèt fè mal, se yon frè m ayisyen k ap fè m bagay ki mal. Keseswa zafè m p ap mache ekonomikman palan, se yon kouzen, se yon kouzin, se yon matant k ap fè m bagay ki mal. Nenpòt sa nou genyen, se yon Ayisyen ke nou bay chay la pote. Se yon lòt frè nou ke nou bay chay la pote. E piske tèt la mal panse, li pote yon bagay nan kè a, ki se lahèn, ki se lamechanste. Ayiti kapab chanje se lòske nou kite kè nou chanje. Se lòske nou kite Bondye demere nan kè nou. Kote Bondye demere, gen lanmou. Pa gen kote pou lahèn rete kote Bondye demere. Moman rive pou nou kite Bondye anvayi kè nou e demere nan kè nou. Pou Bondye anvayi kè politisyen nou yo, pou Bondye anvayi kè bandi yo, pou Bondye anvayi kè chak grenn Ayisyen, pou Bondye pote anpil lanmou mete nan kè nou, pou nou youn kapab trete lòt byen, pou nou youn kapab viv byen ansanm avèk lòt. Pou nou youn kapab viv byen ansanm avèk lòt, Ayiti kapab chanje. Se lòske mwen menm ansanm avè w, nou youn, nou sispann maltrete lòt. Ayisyen trete Ayisyen mal twòp. Ayiti kapab chanje, se lòske ou sispann pale lòt la mal. Ayiti kapab chanje, se lòske ou sispann panse mal pou frè w ak sè w ayisyen. Ayiti kapab chanje, se lòske ou trete moun k ap viv bò kote w byen, se lòske ou trete madanm ou byen, se lòske ou trete pitit ou byen, se lòske ou trete vwazinaj ou byen, se lòske ou trete moun ke ou pa rekonèt byen. Ayiti kapab chanje. Se lòske nou sispann panse ke si nou gen pwoblèm, se kay ti chèz ba pou n ale. Ayiti kapab chanje si tout pwoblèm nou genyen, nou leve zye nou gade anlè a vè Bondye. Ayiti kapab chanje, se lòske nou fè yon chenn solidarite, nou mete tèt nou ansanm e nou mande Bondye gras li, nou mande l favè l, e konsa Ayiti kapab chanje. Ke Bondye beni w.